bonswa tout moun, depandamman de lè n ap gad videyo sa. Anpil nan nou konnen m deja, nou konnen m se Sent Manman Romani, youn nan fanm oze yo, ki toujou la pou nou, k ap toujou la pou nou, ki toujou ap tann konsèy nan men nou, ki toujou ap li la pou l mande nou padon chak lè l fè nou yon bagay ki pa bon. M pa stil moun ki konn fè moun bagay ki pa bon, si moun nan pa fè m yon bagay li menm. Men fò m oze prete vwa m pou di tout moun ki sou paj la, dezole, chak grenn moun ke youn nan fanm oze yo te fè yon bagay ke l pa t sipoze fè, oubyen si se mwen tou ki te fè yon bagay ke nou pa t apresye, mwen koube m byen ba pou m di nou ekskize. Nan kontèks sa, m ap tou pwofite denonse yon bagay mwen wè k ap pase sou rezo sosyal yo. Pa bliye nou menm fanm yo, nou gen yon milyon òganizasyon fanm ki pou defann dwa nou. Èske gen yon òganizasyon gason m pa konnen? Men tout semèn nan nou videyo ki vin viral sou rezo sosyal yo k ap denonse, bon, pa k ap denonse non, kote anpil moun ap kòmante vyolans ke 2 medam ap fè sou yon mesye, yo mete l ajenou, frape l, fè yon pakèt bagay. Mwen menm, mwen vle kwè ke se yon bòz moun sa yo ap chèche, m pa ret kwè ke gon gason k ap mete l ajenou. Jan m wè mesye sa mete l ajenou pou medam sa yo ap fè sa m wè y ap fè sou li la. Si w poko gade videyo sa, m pa swete w gade l paske li pa imen. Medam, nou pa ka ap denonse lefèt ke mesye yo ap leve men sou nou, y ap fè vyolans sou nou, vire tounen n ap pote plent epi pou nou menm pou n ap fè menm bagay yo. M panse l pa lojik. Avan kilè nou gon kote nou gen ministè fanm pou n ay pote plent, men m pa kwè mesye yo gen ministè gason pou yo pote plent. Donk se youn kore lòt bagay la ye, gason konn kore nou, nou menm tou se kore yo pou jan de bagay sa yo pa repete. Answit, nou wè dosye ti jèn fi k ap mouri adwat, agoch, sèlman mwa sa gen 3 jèn fi ki mouri len dèyè lòt, sa nou konnen. Nou gen Evelyne, nou gen demwazèl ki nan pwovens lan ke ki t ap sòti, m t ap gad manman l ki t ap di se non espesyal biyè l t ale ak menajè l. Epi yo tiye l la. Epi nou gen demwazèl k al travay, sa ke nou menm fanm oze yo n ap preche, n ap di pou medam yo travay, pou yo pa rete sou kont mesye yo. Epi li menm, vwala ke l chèche yon travay, li pa menm gon semèn nan travay la menm, apèn si li te gen 2 jou nan travay la, li pèdi lavi l. M panse jan de bagay sa yo, yo inakseptab, yo pa imen, yo pa bagay pou n ap pran nan sosyete sa. Ke moun ki konsène, moun k ap fè krim sa yo, k ap fè zak malonèt sa yo antre nan konsyans nou pou nou aprann konnen kisa ki bon, kisa ki pa bon. Sa se dezyèm pwen. Twazyèm pwen, se konsènan bagay y ap vann nan lari yo, pwodui alimantè, tout bagay. Dola ameriken an desann, menm jan li te monte a, nou wè l desann menm fason an. Men pwodui yo pa desann jan yo te monte a. Yon bagay ki te vann 100 goud, li vin vann 90 goud. E vwala ke semèn sa, y ap relanse pou yo wè si y a monte 100 goud ankò. Sa w te konn achte 3 pou 25 dola, ou menm fanm, ou menm gason ki konn ale nan mache, m ba w garanti, rive nan nenpòt mache la, w ap achte l 3 pou 30 dola maten an la. Yo tounen ap monte ankò. Nou p ap ka, m panse jan de bagay sa yo, nou pa ka ap tolere yo, li pa lojik pou n ap pran yo, yo pa bon pou nou. Anpil nan nou gen madanm, anpil nan nou gen mari, se nou menm k ap travay, medam yo ki gen mari, se nou k ap travay, mesye yo ki gen madanm, se sèl nou menm k ap travay, se nou ki koupe, se nou ki rache yo, li pa, nou gen pitit, e sa k pa ko gen pitit yo gen ti fanmi pou yo jere, m panse nou p ap ka kontinye viv konsa, sispann kite mò a anndan legliz la pou n al kriye deyò, chèche antre anndan legliz la pou nou kriye, sible vrè pwoblèm lan, sible sa ki deranje nou vrèman. Nou se yon pèp ki nayif, si nou gen yon manje, manje a se pou nou li ye, yon moun parèt, li manje manje a, li kite yon ti kras pou nou, sa pa deranje nou, nou kontante nou de ti kras la, pandan manje a se te pou nou li te ye, se nou ki ta sipoze ba moun nan ladan l. Li pa lojik pou nou yon pèp pou n ap viv san objektif, n ap viv san vizyon. Nou wè lòt la gen yon ti machin la, nou veye lè gen yon manifestasyon, nou pwofite kraze l sou baz ke n ap manifeste. Nou pa atake moun nou dwe atake, nou pa atake pwoblèm nan kote l ye a, nou kite pwoblèm lan epi nou gentan rive nan solisyon san menm nou pa manyen pwoblèm nan. M panse li pa nòmal. Sa yo se de bagay ki pou rezoud nan sosyete a. Dola ameriken an, lè ou menm ou gon dola w chanje l, yo ba w 63, men lè w pral achte l 75, 70, se nan pri sa yo w ap achte. Kiyès ki la pou regilarize jan de bagay sa yo? Ministè komès nan dosye bagay yo k ap ede monte a kote w. Moun ki la, moun bank yo k ap ede monte lajan an, peze malere yo. Nou pa santi n ap tiye moun, moun nan ap viv epi l mouri. Anpil Ayisyen ap viv, se yon ekip mò vivan nou ye, li pa nòmal. Antouka, mwen swete ke moun ki pou tande, tande, Fanm Oze ap toujou la pou fè nou konprann ke jan nou pran bagay yo se pa konsa yo ye. Anpil moun konprann vi a, men anpil nan nou, nou tèlman ap kontante nou de ti miyèt y ap ba nou an, nou, nenpòt ti miyèt mòso yo lage ba nou la, nou manje l, nou santi nou alèz, nou pa wè ke nou p ap viv, nou tankou s on pakèt kadav anbilan, nou pa wè sa. M te kontan fè ti pale sa ansanm avèk nou, n ap toujou gon Fanm Oze k ap vin fè 4, 5, 3, 2, 1 minit pale avè nou pa semèn. An atandan ke nou ka gen plis fanm oze nan staff la, medam n ap tann nou, fè valorize tèt nou, sispann ba mesye yo mwayen pou yo pale sou do nou. Epi mesye yo tou, m konnen nou pa gen moun pou pale pou nou, men toujou kontinye ede medam yo, antan ke nou, antan nou menm medam sa yo, n ap denonse sa, zak malonèt ke mesye yo, medam yo ap fè mesye yo sibi tou. M te kontan ansanm avèk nou, pa bliye pataje videyo sa, fè l rive pi lwen, ede moun vin like paj nou an, konsa w ap ba nou, se nan fason sa ou ka ankouraje nou pou nou travay, pou nou fè sosyete a vin miyò, travay pou nou fè pale byen de fanm nan bon sans, se pa sèlman aparans lan, men ofon pou nou se de bon fanm tou, epi tou pou nou sispann matirize mesye yo, sispann fè mesye yo move bagay. M konnen anpil nan nou p ap kontan, men Fanm Oze se konsa, nou pale pou tout kouch, tout moun, tout klas. Ok! A la pwochèn, 26 novanm, 3 zan Fanm Oze, n ap tann sijesyon, n ap tann sa w te renmen, sa w pa t renmen, kisa nou te fè w ke ou pa swete nou refè w nan katriyèm ane a, e nou garanti w ke si nou te fè yon bagay pandan 3 lane sa yo, ane k ap vini yo, nou p ap fè w yo.